bliye sa, mete gason sou nou. Mete gason sou nou. Kijan pou met gason sou ou menm? Èske met gason sou ou sa vle di ke, ah, monchè, flannè m ye, ou konprann, m konn byen. Se pa sa ki met gason sou ou a. Bib la eksplike w tout bagay nèt. Mete gason sou ou. Sa pou l fè? Mete gason sou ou. Kijan pou l met gason sou li? Se pou w fè tout sa Senyè a, Bondye w la, va ba ou lòd fè. Izrayèl ini an Kris yo, nou vini jodi a pou nou ba ou mesaj la kòm dabitid. Chak dimanch de inè a dezè sou radyo pa nou. Mwen menm mwen se Sòlda Phineas, gen avè nou. Soldier Sherbiah. Brother James. Ok, so jodi a nou gen yon bèl klas pou ou. Ok, bon anvan nou kòmanse, nou toujou kòmanse avèk anons sa. Si nou bezwen kontakte nou pèsonèlman, nou ka rele nou nan 347 603 04 62, 347 603 04 62. Si nou vle sipòte nou, nou ka ale nan originalroyalty.com. N ap achte yon DVD ki gen 4 epizòd ladan l pou 15 dola. Nou ka ale, si n vle aprann toujou, nou ka ale sou YouTube, n ap tape Ayiti, Izrayèl pou Jezi. Kou n fin fè emisyon yo la, nou mete yo sou YouTube tou pou n ka aprann. E si n bezwen aprann plis toujou, nou ka ale sou sit ofisyèl nou ki se israelunite.org, israelunite.org. N ap jwenn yon pakèt enfòmasyon an franse, an kreyòl, an anglè e an espanyòl. Si n gen zanmi nou ki pa pale kreyòl, nou ka, ki pale youn nan lang sa yo, nou kapab toujou fè yo tande, ale sou sit lan pou yo kapab wè enfòmasyon nou genyen. Bon, nou pral kòmanse klas la. Klas la jodi a nou rele li, Pou sèvi Bondye, fò w met gason sou ou. Paske wout disiplin nan, Bondye li menm se yon Bondye ki gen disiplin. Pou swiv li, fòk ou gen disiplin. Wout disiplin nan, li mande anpil, anpil, anpil sajès, ou konprann, bon konprann. Donk, n ap kòmanse nan Ezekyèl 3, 17, jan nou toujou kòmanse la. Ezekyèl, chapit 3, vèsè 17. Nonm o, mwen mete w faksyonè pou nasyon Izrayèl la. W a tande mesaj m a ba ou, w a avèti yo pou mwen. Ok. Nou menm, Bondye mete nou kòm fraksyonè. Se nou menm k ap siveye voye je sou pèp Izrayèl la. So, nenpòt lè nou wè sa, yon bagay ki pa dwat, nou oblije montre, lonje dwèt sou li pou n di, ok, sa a merite pou nou adrese li, pou nou korije l. Bon, jodi a, n ap kòmanse klas la, n ap kòmanse avèk Sòm 78, vèsè 5. Sòm, chapit 78, vèsè 5. Li te di pèp Izrayèl la sa pou li fè. Li te bay pitit pitit Jakòb yo kòmandman li yo. Li te mande zansèt nou yo pou yo te montre pitit yo lalwa Bondye a. Tande, se sa Bondye te bay. Lè nou te fèk soti nan peyi Ejip, apre jou delivrans la, apre Bondye te lage tout kalamite sa yo sou pèp Ejip la pou l te libere pèp Izrayèl la, lè yo rive nan dezè a, Bondye bay Moyiz lwa a pou l bay pèp Izrayèl yo, granmoun yo, pou yo pase l ba pitit yo, pou yo ka montre yo ki fason pou yo viv, ki sa k rele disiplin avèk prensip. Vèsè. Vèsè 8. Konsa, yo p ap tankou zansèt yo ki te fè tèt ak Bondye. Pou ki rezon zansèt yo te fè tèt ak Bondye? Paske lè yo t ap viv ann Ejip, yo pa t ap viv sou, yo pa t ap swiv kòmandman Bondye, yo pa t konnen l. Se sa k fè Bondye te oblije reyentwodui yo. Yo te pèdi l pandan yo ann Ejip. Kontinye. Ki te derefize fè sa li te mande yo fè, ki pa t janm gen konfyans fèm nan Bondye, ki pa t kenbe pawòl yo ak Bondye. Tande sa, se pou rezon sa a Bondye ba nou kòmandman l, lwa l yo, pou nou suiv, pou nou ka gen konfyans nan li, pou nou ka konprann ki sa lavi ye, ki jan pou nou viv nan tan n ap viv la, nan nenpòt tan, paske lwa Bondye yo la pou tout tan. Si nou suiv yo, gen benediksyon ladan l, e nou p ap kenbe tèt a Bondye, n ap aprann sa yo rele politès la. Nou prale nan Jeremi 4, 22. Jeremi 4, vèsè 22, Senyè a di konsa, Pèp mwen an sòt, yo pa konnen m. Se yon bann timoun lespri bouche. Ok, ou tande sa Bondye di? Bondye di, konpare pèp Izrayèl la tankou yon pakèt timoun espri bouche. A di zòrèy yo, w ap wè se simante yo simante sa paske yo pa tande menm. Yo pa ka wè klè, yo pa ka tande. Li di, se tankou yon pakèt timoun lespri yo bouche. Wi. Yo pa konprann anyen. Yo fò nan fè sa ki mal ase. Yo pa konn fè sa ki byen. Nou tande sa? Pèp Izrayèl la fò nan fè sa ki mal ase. Nou pa konnen fè sa ki byen. Èske nou pa menm bezwen moun montre nou sa? Menm nou menm, si nou konsyan avèk tèt nou, nou konnen ke tout sa nou fè se mal. Nou pa janm kenbe kòmandman Bondye yo. Si nou pa kenbe kòmandman Bondye yo, se sa sèlman ki byen, ki sa k montre w kijan pou fè byen. Si w pa janm ladan l, èske w toujou ap fè mal nan vi w? Ou konprann? So, nou prale nan Pwovèb 22, vèsè 15. Pwovèb, chapit 22, vèsè 15. Timoun toujou ap fè move bagay, men, frèt ap fè yo pa rekòmanse ankò. Egzakteman. Timoun tou, e sa Bondye di nou tankou timoun lespri nou bouche. Nou toujou ap fè sa ki mal. Ou konprann? Men, Bondye renmen nou. Sa k fè li oblije kale nou pou l, menm jan lè w gen yon timoun. Depi timoun nan ap fè tèt di, l ap mache, l ap fè yon chemen kwochi, ou tape l pou remete l sou bòn vwa a. Ou konprann? Se vre, se sa Soldier Phineas. Menm jan w di a, frèt ap fè w fè menm, ap fè w, ap ba w koreksyon. Egzak. Men lè nou gade nou menm ki fin granmoun, ki sòt de koreksyon n ap jwenn, ki frèt ki ap vini nan dèyè nou? Egzak. Si nou li nan dezyèm Esdras chapit 16, vèsè 19, n ap wè ki sòt de frèt k ap ba nou koreksyon nou. Dezyèm Esdras chapit 16, vèsè 19. Dezyèm Esdras chapit 16, vèsè 19. Grangou, maladi, epidemi, gwo lapenn, soufrans, tou sa se frèt yo voye nan dèyè moun pou pini yo. Ou wè tout kalite frèt ki vin nan dèyè w? Tankou yon timoun, pwovèb di w, timoun toujou ap fè move bagay, men frèt ap fè yo pa rekòmanse ankò. Men ou menm ki fin granmoun, men sòt de frèt k ap fè w pa rekòmanse wi. Lè w wè grangou, maladi, epidemi, tout bagay sa yo, w ap mande Bondye kisa w fè w ap peye. Men ou pa wè se yon frèt ki nan dèyè w, k ap di w ou ap dezobeyi lalwa Bondye an. Ou pa fèt pou al legliz lè dimanch, ou pa fèt pou met fi, ou pa fèt pou met pantalon sou ou. Ou pa fèt pou fete fèt nesans ou. Lè bagay sa yo rive w, se frèt ki nan dèyè w. Men ou pa janm prete atansyon avèk sa. Jodi an, nou vin pale avè w. Nou di w sispann nan bagay sa yo. Toutotan w pa sispann, frèt la ap toujou nan dèyè w. Pou wè si yo ka chanje. Wè li, se pou wè si n ka chanje. Tout grangou, mizè, epidemi, tout sa yo, se yon frèt li ye pou wè si nou ka chanje. Ou konprann? Bon, vrèman, egzakteman. Pou ki rezon? Paske nou pa gen bon konprann. E sa k fè yon timoun gen paran? Se paran an k ba l bon konprann. Bondye se li menm ki paran nou. E ki jan bon konprann sa a menm nou jwenn li? Ban m Sòm 111, vèsè 10. Sòm 111, vèsè 10. Lè ou gen krentif pou Bondye, se lè sa a ou kòmanse gen bon konprann. Wè sa? Nimewo 1, li di lè ou gen krentif pou Bondye, se lè sa a ou kòmanse gen bon konprann. Fòk ou pa konn tande yo di w sa, a, misye pa krent papa l menm non. Sa vle di misye dezobeyisan. Sa vle di pa gen yon moun li gen krentif pou li, li fè sa l vle. Sa vle di pou gen bon konprann nan fòk ou gen krentif pou Bondye. Kontinye. Bondye ap ba moun ki gen krentif pou li bon jijman. Bondye ap ba moun ki gen krentif pou li bon jijman. Ki sa k bon jijman an? Bon jijman se sa w rele bon konprann nan tou. Pou ki jan w gen bon konprann, bon jijman? Ou ka jije ant byen ak mal. Se sa yo rele bon jijman. Sa vle di ou gen konprann. Kontinye. Wi, se toutan pou yo fè lwanj li. Se toutan pou n fè lwanj Bondye. Bon, nou prale nan Chirasid, nan Apokrif la, chapit 4, vèsè 17. Bon konprann nan li menm, li la pou yon rezon. Bon konprann nan, e menm jan, bon konprann nan se kòmsi m te ka di w, lè w lekòl ou aprann matematik, pa egzanp. Lè ou aprann fòmil matematik, kòman y ap fè konnen ke w konprann fòmil la si yo pa ba w pwoblèm? Fòk yo ba w pwoblèm pou yo wè kijan w ap aplike l. So, an nou wè kijan pou bon konprann nan li menm, li sonde w. Ann ale la. Chirasid ou Eklezyastik, chapit 4, vèsè 17. Pou kòmanse, bon konprann ap fè yo pase nan chemen difisil. Di sa ankò. Pou kòmanse, bon konprann ap fè yo pase nan chemen difisil. Premye pa nan bon konprann nan, ou pral soufri. Ou pral pase nan yon chemen difisil. Sa vle di l pa fasil pou w jwenn bon konprann nan. Paske sa mande anpil prensip, anpil disiplin. Kontinye. L ap fè yo pè jouk y a vle kite sa. Tande sa, tande? Paske fòk, y ap fè w pè jis ou anvi kite sa. Paske yo met gason sou ou. Ou konprann? Si w pa sa, pa di w sa. Pa di w ap sèvi Bondye, epi ou pa janm fè sa Bondye mande. Paske w konnen kisa? Paske w konnen kenbe lwa Bondye yo mande anpil disiplin. E paske disiplin sa yo tou y ap fè w pè. Ou konprann? Si w pa sa, pa di w sa. Anvan w vin sèvi Bondye, fòk ou mete w prè, fòk ou mete w gason, kontinye. Disiplin l ap mande yo ap, disiplin l ap mande yo a pral boulvèse yo. Prensip l ap ba yo a pral sonde yo jouk y a rive mete konfyans yo nèt nan li. Sa prensip l ap ba yo ap fè? Prensip l ap ba yo a pral sonde yo jouk y a mete konfyans yo nèt nan li. Egzakteman. Paske fòk li sonde w pou l wè egzakteman èske ou ka aplike sa l mande w la. Èske w ka swiv règleman an, kòmandman Bondye yo. Kounye a, lè w fin ka swiv yo, ou ka met konfyans ou paske, pa egzanp, w ap wè, lè lwa a di w konsa, lwa Bondye a di w piga w fè adiltè. Kounye a, ou vin wè, nan pa fè adiltè, ou pa pran nan sifilis, ou pa pran nan sida, ou pa pran yon seri de maladi seksyèl. Kounye a, ou di, a! Lwa sa a, li bon wi, gade jan l evite yon seri de pwoblèm pou mwen. Ou ka met konfyans ou nan li. Nou prale nan Chirasid ankò, chapit 2, vèsè 1, 2. Sirasid 2, vèsè 1. Pitit mwen, si ou vle sèvi Granmèt la. Ou tande? Si ou vle sèvi Granmèt la. Si, depi ou tande mo si a, sa vle di gen yon kondisyon ki vin avè l. Si ou vle sèvi Granmèt la, li. Pare kò ou pou lè y ap sonde w. Pare kò w pou lè y ap sonde w. Sa vle di ou pral pran nan zobo. Sa vle di ou gen pwoblèm ki pral tonbe sou ou. Kontinye. Vèsè 2. Mache dwat. Kijan pou mache? Mache dwat. Epi mete moun sou ou. Mete moun sou ou. Kenbe. Mete moun sou ou. Kenbe. Kenbe. Pa lage. Pa lage. Pa faya lè malè tonbe sou ou. Piga w febli lè malè tonbe sou ou. Paske sèvi Bondye, ou gen anpil peripesi pou pase. Wi, sa se vre. E gon lòt bagay ankò fòk nou peze sou sa tou Soldier Phineas. Li di w pare kò pou lè y ap sonde w. Egzak. Ke w vle l, ke w pa vle l, y ap sonde w. Se sa. Y ap, lalwa a, l ap sonde w. Ke w vle l, ke w pa vle l. Depi w vle sèvi Bondye, pare kò w. Egzak. Paske li pa di si yo sonde w non, li di lè. Sa vle di l ap rive kanmenm. Egzakteman, bèl pwen. Ok? Nou pral nan vèsè 14. Ou vin vèsè 2 a? Yeah, nou pral nan vèsè 14. Vèsè 14. Madichon pou moun ki lage paske nou dekouraje. Ou tande sa? Redi l ankò pou mwen. Madichon pou nou ki lage paske nou dekouraje. Sa vle di ou pa dwe dekouraje. Bondye pa renmen moun k ap mòde lage. Sa vle di madichon pou ou. Madichon, sa vle di malè avèti pa tiye kokobe. Madichon pou ou. Kontinye. Kisa n a fè menm lè se Granmèt la menm ki va vin sonde nou? Ou pa vle sa. Paske, anpil nan nou panse Bondye se yon timoun dousman li menm yon ze l pa ka kase. Se pa menm Bondye sa ki te detwi tout tè a, l kite uit moun nan? Nou pa konn Bondye. Paske si nou konn Bondye, n ap kòmanse tranble depi nou tande, depi nou ta tande pawòl li a ap pale. Ou konprann? Se sa nou manke nou menm nan kominote Izrayèl la, nou menm pèp ayisyen ki fè fanmi Levi a. Nou prale, de la nou prale nan Lik. Sonje sa l di w, prepare w. Ann wè ki jan de preparasyon pou fè. Nou pral nan Lik 14, vèsè 26. Lik, chapit 14, vèsè 26. Yon moun ki vin jwenn mwen, si li pa rayi papa l, manman l, pitit li, frè l, sè l, menm pwòp tèt pa l, li pa kapab disip mwen. Ou tande sa? Kisa Jezi vle, se Jezi k ap pale, kisa l vle di si w pa rayi manman w, papa w, pitit ou, madanm ou, fanm ou, menm pwòp tèt pa w? Li vle di ke ou dwe mete l an premye. Si gon bagay lakay ou k ap fèt, madanm ou malad, Bondye rele w pou al fè tèl bagay, ou kite l, w al jwenn Bondye. Pa bliye, se Bondye ki bay maladi, li k geri, li k tchwe, li k met moun vivan. Si w gen konfyans nan li vrèman vre, ou di w kwè nan li, ou p ap pè kite yon moun ki malad pou w al jwenn Bondye. Paske se mwen sèlman k avèk li, m pa ka, non, ou pa prè, ou p ap sèvi Bondye, w ap sèvi lòm. Se sa l vle di w la. Kontinye. Nou al nan vèsè 28 la. Vèsè 28, Si youn nan nou vle fè yon gwo batiman, premye bagay pou l fè, se pou l chita pou l kalkile konbyen sa pral koute l, pou l wè si li gen kont lajan pou l fè travay la. Ou tande sa? Batiman sa n ap bati a, se kisa? Se lavi nou. Nou, pou n bati vi nou, pou n refè vi nou, fòk ou chita pou reflechi, pou di, kisa sa pral koute m? Paske vi m gaye, vi m kraze, m pa gen yon vi. Kounye a ou pral rebati, fòk ou chita pou wè kisa sa pral koute w. Sa l ka koute w, madanm ou, pitit ou, frè w, sè w, kay ou, bank account ou, tout sa w genyen, lavi w. Kounye a, èske w prè? Èske w ka met gason sou ou pou w peye pri sa a? Konprann? An nou wè sa, an nou wè sa Jezi di nan Lik vèsè, chapit 9, vèsè 59 lan. Lik, chapit 9, vèsè 59. Jezi di yon lòt, Swiv mwen. Men nonm lan reponn li, Mèt, pèmèt mwen al antere papa m avan. Tande sa, li di, pèmèt mwen al antere papa m. Ann wè sa Jezi di l. Swa, vèsè 60. Men Jezi di li, Kite moun mouri antere moun mouri yo. Tande sa Jezi di l? Kite moun mouri antere moun mouri. Moun mouri pou antere moun mouri. Premye moun mouri l di a, se moun ki p ap kenbe kòmandman. Daprè li menm ou gentan mouri. Ou sonje sa l te di disip yo avan? Manman m, frè m, sè m, se moun ki kenbe kòmandman yo, se manman m. So, depi w pa nan sa, ou pa, e moun mouri, moun mouri ye pou li. Li di, kite moun mouri yo antere moun mouri yo. Sa vle Jezi di, m pa kè de bagay konsa, bagay konsa pa enterese m. Moun sa yo p ap kenbe kòmandman an, fèk gade yo. Kontinye. Ou menm, al fè konnen gouvènman Bondye a. Ou menm, al preche wayòm Bondye a. Se sa k enpòtan. Al antere moun pa biznis li. Wè sa? Sa a tou, emosyon ou ka genyen pou fanmi w, tout sa dwe mouri. Sa se youn nan pri ou gen pou peye. Ou ka peye pou rebati vi w. Kontinye. Yon lòt di l ankò, M ap swiv ou wi, Mèt, men kite m al di moun lakay mwen orevwa. Li di ki l al di moun lakay li orevwa, kisa Jezi reponn li di? Jezi reponn li, Moun ki mete men nan yon travay epi k ap vire tèt li gade dèyè, moun konsa pa ka sèvi nan peyi kote Bondye wa. Jezi di yon jè fok ou gen kran. Sa vle di ou pa dwe nan vire tèt ou kase dèyè. Menm jan sa te rive madan Lo, lè Bondye di pa vire gad dèyè non, piga w gen pyès regrèt pou ap sonje sa w te kite dèyè. Lè l al vire tèt li gade dèyè, Bondye fè l tounen yon pil sèl. Bondye di w pa gen vire tèt, se met tèt ou devan epi plonje fè travay li a. Sa w kite dèyè pa pwoblèm pa l. Konprann? Ou dwe renmen l ak tout kè w, tout nanm ou, tout fòs. Se sa sa vle di. Sa vle di pa gen lòt anyen ki nan je w ke fè sa Bondye mande w fè. San gad dèyè. San gad dèyè, egzakteman. Ok, de la nou pral nan Premye Pyè. Premye Pyè. Chapit 4, vèsè 12. Premye Pyè, chapit 4, vèsè 12. Frè m yo, nou pa bezwen sezi devan gwo eprèv sa yo k ap tonbe sou nou, tankou yon gwo dife. Nou pa bezwen konprann sa se yon bagay ekstraòdinè k ap rive nou la. Nou tande sa Pyè di? Si w yon seri de malè ap rive w tankou gwo dife, a ou tout nou tout la la a boule tou. Li di w, a pa okipe w men, sa se pa yon bagay ekstraòdinè, bagay sa yo se bagay nòmal li ye. Se pa yon bagay ou dwe ap, nou menm nou panse lè nou vin sèvi Bondye, tankou o, ok, nou te konn gen pwoblèm, nou pa, non, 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 non. Se pa konsa li ye. Lè w vin sèvi Bondye, se soufrans ou vin pran. Soufrans. Kontinye. Vèsè 13, Okontrè, fè kè n kontan. Ki sa Bondye? Fè kè n kontan. Sa vle di, menm lè w anba eprèv sa yo k ap boule w tankou dife a, Pyè di w fè kè w kontan. Kontinye. Paske, menm jan nou patisipe nan soufrans Kris la, menm jan nou patisipe nan soufrans Kris yo, Konsa tou, n a kontan nètale lè gwo pouvwa Kris la va parèt. Ou tande sa? Kris la te soufri. Ou soufri avè l tou. Li menm lè l ap rejwi nan kò, lè gouvènman l nan oubyen wayòm li an tounen, ou menm w ap rejwi tou. Se menm pwovèb sa nou renmen di, moun ki swe pou nou, se pou li nou chanje chemiz, se pa konsa l di? Men si Jezi soufri pou ou, ou menm ou pa vle soufri pou li tou, pou kòmandman l yo, pou sa l mande w fè yo. Kòman ou ta vle nan lè wayòm li an la, ou menm ou vle rejwi tou? Ou pa plante ou vle rekòlte, pa gen bagay konsa. Kontinye. Vèsè 14, Si yo joure nou paske n ap suiv Kris la, konsidere sa tankou yon benediksyon, paske Lespri ki gen gwo pouvwa a, Lespri Bondye a nan nou. Ou tande sa? Lespri Bondye a nan nou. Menm jan Jezi te di disip yo, nou menm nou pa fè pati mond sa a, poutèt sa mond sa a ap rayi nou. Piske w gen Lespri Bondye a nan nou, Lespri gen gwo pouvwa a, moun ap rayi w pou sa. Paske menm pwòp moun nan menm nasyon avè w ap rayi w pou ki rezon? Paske yo menm, yo pa gen gason sou yo, yo pa met gason sou yo pou yo kenbe kòmandman Bondye a. Men piske ou menm lè w kenbe l, w ap raple yo de sa ke yo ta dwe fè yo pa fè, yo oblije rayi w paske w fè yo parèt lèd. Exactement. Ou konprann? De la nou prale nan Matye 24, vèsè 8. Matye 24, vèsè 8. Tout sa se va tankou tranche avan akouchman. Ou tande sa? Tout sa, tout pwoblèm ou gen pou pase yo se tankou tranche anvan akouchman. Sa vle di lè yon fi ansent, lè l rive pou l al akouche, tranche a maltrete l, l ap kriye, li nan doulè, li nan gwo pèn. Men apre akouchman an, delivrans, se kè kontan, paske gen yon timoun ki fèt, timoun nan, tout moun kontan wè timoun nan, epi doulè a abese, ou konprann, jiskaske l fini nèt. Men se konsa l ye. W ap soufri pou tan sa a, men apre sa, ou pral rejwi. Ou konprann, men fòk ou gen kè pou pase soufrans la, fòk ou gen gason sou ou. Kontinye. Vèsè 9. Lè sa a, y ap pran nou, Y ap lage nou nan men moun k ap fè nou pase touman. Y ap touye nou. Sa y ap fè nou? Y ap touye nou. Èske w, e menm jan m te di w, si w pa, fòk ou pa renmen vi w tou. Si w pè mouri, ou pa ka sèvi Granmèt la. Fò w met gason sou ou. Paske sèvi Granmèt la vin avèk lanmò. Kiyès ki konn Bib la? Si w konn, si w li Bib la, menm si w te tande pale de Bib la, w ap konnen pifò pwofèt ke w ke w wè nan Bib la, pifò mouri. Tchwe yo tchwe yo, pèsekisyon. Jezi, ou gen dwa kòmanse a Jezi. Men pou èske ou menm ou prè pou bay vi w pou sa? Kontinye. Moun tout nasyon pral rayi nou pou tèt mwen. Tande sa, moun tout nasyon, nasyon pa w la enkli ladan l, pral rayi w pou tèt mwen. Depi w vle kenbe kòmandman an, tout nasyon, e menm nasyon kote w soti, moun ki pa vle kenbe kòmandman an ap rayi w tou. Ok, men èske w prè pou sa? Ok, de la nou prale nan dezyèm Timote, chapit 2, vèsè 3 a 4. 2 Timote chapit 2, vèsè 3. Tankou yon bon sòlda Jezikri, asepte tout soufrans ki vin pou ou. Tankou kisa? Tankou yon bon sòlda Jezikri, asepte tout soufrans ki vin pou ou. Wè li, tankou yon bon sòlda. Li pa di w tankou yon pòpòt mayi non, li di w konsa, tankou yon bon sòlda. Sa vle di ou pa, ou dwe tankou sòlda. Sòlda a li menm lè l nan lagè l konnen l gen dwa pa tounen lakay li. Gen sòlda k tounen avèk bout pye, gen sa k tounen a bout ponyèt, gen sa k pa tounen menm. Gen sa k tou kokobe. Ou konprann? E sa k fè l di w pran soufrans la tankou yon bon sòlda Jezi Kris. Oke? Se sa Bondye ap reveye sou tè a. L ap reveye, lè w li Ezekyèl 37, vèsè 10, se yon lame Bondye ap leve. Li pa ap reveye yon pakèt kapon, yon pakèt nèg ki faya. Yon pakèt gwo sòlda l ap reveye. Si w pa ka, si w pa prè pou gè sa a, ou pa prè pou fè fas avèk touman, tout bagay sa yo, ou pa ka antre nan lame sa a. Kontinye. Vèsè 4, Lè yon sòlda de sèvis, li pa pral chaje tèt li ak pwoblèm lavi, si li vle fè chèf li plezi. Nou tande sa? Kiyès ki chèf nou? Jezi, lè w li Premye Korentyen 11 vèsè 3. Si w vle fè chèf ou plezi, W ap al chaje tèt ou avèk pwoblèm lavi. O wi, m pa t ka fè sa paske sa k genyen, m pa gen yon machin, oubyen m pa gen yon kote pou m dòmi, kay mwen pa ka peye, m pa. Non, bagay sa pa pwoblèm, pa pwoblèm djaz la. Ou konprann? Se mete gason sou ou pou w fè sa l mande w la. Paske Bondye ka ba w tout bagay sa yo, se li k bay yo. Ou konprann? Si l deside, ke w genyen, ke w pa genyen, ou sou tès. Si w swiv byen, lè Jezi te avèk disip li yo, kiyès li te toujou bay kòb la? Hein? Se pa t Jida? Pou ki rezon? Paske Jida te gen yon vis. Li toujou ba l kenbe kòb la, paske li te gen yon vis. Kounye a, l ap eseye wè si l ka chanje l ba li pou l ka batay avèk move zespri sa a k sou li. Paske vis se yon move zespri li ye, peche se yon espri k dèyè l. Ok? De la, nou prale nan Women. Ba e sòlda w ye. Èske sòlda konn di, ok, m ap fè bak paske tèl bagay. Non, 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 non. Men sa k dwe nan tèt ou antanke yon sòlda. Ann al nan Women 8, vèsè 35. Women 8, vèsè 35. Kisa atò ki va fè nou pèdi renmen Kris la gen pou nou an? Sa e kesyon pou w poze tèt ou. Lè w fin prepare, lè w ap prepare w, lè w ap di, ok, fò m wè kisa sa ap koute m pou m rebati vi m. Kisa ki ka fè m faya? Kisa m ka fè m pèdi renmen an? Tout sa se feblès ou w ap kesyone. W ap wè kibò feblès ou ye pou w ka fè sa vin tounen fòs ou. Ya, tout tou vid ki genyen w ap bouche yo. Egzakteman, egzakteman, egzakteman. Kontinye. Soufrans ka fè nou sa? Osinon, kè sere? Èske se soufrans ki ka fè w kite renmen, pèdi renmen Bondye a? Èske se kè sere tankou lapenn, chagren? Èske se sa tankou gon timoun mouri, oke w ap sèvi Bondye epi pitit ou mouri? Èske se sa ki ka fè w pèdi Bondye? Ezekyèl! Lè w li nan liv Ezekyèl, Ezekyèl, Bondye di Ezekyèl ou pral bay pawòl la, lè w tounen madanm ou m ap tchwe l. Èske Ezekyèl te fè, te kite chagren sa a fè l pèdi renmen Bondye a? Non, paske l te yon vrè sòlda. Kontinye. Osinon pèsekisyon, osinon grangou, gwo danje, lanmò. Èske se bagay sa yo ki pou fè w pè pou kite? Ou sonje sa Bondye di w avan nou te li nan vèsè avan an? Madichon pou moun ki dekouraje. Si w ap mòde lage, madichon pou ou, paske ou pral pran nan sa ou pa ta kwè. Ok? Ou dwe kanpe fèm, mete, kanpe sou de pye militè w pou batay batay sa a, pou pran soufrans la. Ok? De la, nou pral nan Pwovèb 8, vèsè 17. Paske fò ou konnen byen. Non, ou pral di, kèt, pou m vin sèvi Bondye, ou konprann? Bondye renmen, renmen tout moun, renmen Bondye a pa gen kondisyon. Si l renmen nou, jan l di l renmen nou an, poukisa ke n ap fè bagay sa? Non, èske Bondye renmen, èske renmen Bondye a gen san kondisyon vre? Ann wè sa Bib la di. Nou pral nan Pwovèb. Pwovèb, chapit 8, vèsè 17. Mwen renmen moun ki renmen m. Ki sa Bondye di? Mwen renmen moun ki renmen m. Bondye di li renmen moun ki renmen l. Ki sa renmen Bondye a ye? Depi yon. Ann wè ki jan w renmen, ki sa renmen ye. Selon Bondye. E pa selon mwen menm, e pa selon ou menm, selon Bondye, ki sa renmen ye? Jan, 2 Jan, vèsè 6. Nou pral 2 Jan vèsè 6, ann ale. Si nou gen renmen nan kè nou, sa vle di n ap viv dapre kòmandman Bondye yo. Sa vle di Bondye di, Mwen renmen moun ki kenbe kòmandman m yo. E sa l di w, Mwen renmen moun ki renmen m. Li renmen moun ki kenbe kòmandman l yo. Ou pap kenbe kòmandman, jan l di sa nan Matye 19, vèsè 16 e 17, li di, Si w vle gen lavi etènèl, kenbe kòmandman yo. Ou pa ka di ke ou vle, w ap, ou pap kenbe yon grenn nan kòmandman Bondye yo epi w di konsa, wi, lè m rive nan wayòm nan. Ou pap rive nan pyès wayòm. Men sa Bondye mande nou, se pou nou viv nan renmen, se sa menm nou te aprann depi nan kòmansman. Depi nan kòmansman, sa vle di depi nan Jenèz, se sa mo Jenèz la vle di, kòmansman. Ann tounen bak nan. Pwovèb, chapit 8, vèsè 17. Mwen renmen moun ki renmen m. Bondye di l renmen moun ki kenbe kòmandman l yo. Depi yon moun chache m, fòk li jwenn mwen. Depi w ap chèche l, fòk ou jwenn li. Pou w chèche l, fòk ou pran yon chemen. Ki chemen Bondye mande pou w pran? Chemen kòmandman l yo. Ok? Se sa l mande w pou w pran. Ok? Se richès, kè kontan avèk lajwa. Si w ap chèche l, si w kenbe kòmandman w pran chemen kote l ye a, se sa w ap jwenn. Men si w deside tou pou w pa fè sa l di w la, ann al nan dènye vèsè a, vèsè 36. Vèsè 36. Men moun ki vire do ban mwen ap fè tèt yo mal. Moun ki dekouraje nan kenbe kòmandman an, moun ki refize kenbe kòmandman an, moun ki kòmanse k ap gade dèyè, w ap fè tèt ou mal. Se sa k fè l di, kisa w ap fè lè Bondye menm deside pou l vin sonde w? Li. Moun ki rayi m. Ki ou renmen Bondye lè w kenbe kòmandman l, ou rayi l lè w pa kenbe kòmandman l? Moun ki rayi m. Moun ki pa kenbe kòmandman l. Se moun k ap mache ak sèkèy yo anba bra yo. Sa m pa bezwen menm eksplike w li. Alò, ou deja mouri. Kounye a w konprann pou ki rezon Kris la di kite moun mouri yo antere moun mouri parèy yo. Ou konprann? De la, nou prale nan Ebre 12. Ebre. Chapit 12, vèsè 5. Ebre chapit 12, vèsè 5. Èske nou gentan bliye pawòl Bondye te di pou ankouraje nou tankou pitit li? Bondye, ki pawòl li la? Sa, menm sa nou te li nan Sòm 78 la. Pawòl sa yo li te ba ou pou ankouraje w, la pou w te pran kouraj paske nan kenbe kòmandman an gen yon richès ladan l. Li. Pitit mwen, lè Bondye ap pini w, pa pran sa an jwèt. Li di, Pitit mwen, lè Bondye ap pini w, pa pran sa an jwèt. Pou ki rezon ou pa pran sa an jwèt? Paske lè l pini w pou yon bagay, menm jan lè papa w pini w pou yon bagay, si w fè l ankò, w ap pran pinisyon ankò. Pa pran sa an jwèt, konsidere sa pou korije. Pa pran sa an jwèt. Li. Lè l ap fè ou repwòch, pa dekouraje. Paske Bondye pini moun li renmen. Kiyès Bondye pini? Moun li renmen. Bondye pini moun li renmen. Sa vle di l korije timoun li renmen. Sa vle di l ta vle timoun sa a ke l renmen an, l ta vle pou l viv nètale. E sa k fè lè l pran yon chemen kwochi, li tape l. Li kòche bò bouda l. Kontinye. Se moun li rekonèt pou pitit li li bat. Ou tande sa? Kontinye. Ebyen, sipòte soufrans sa yo tankou si se papa nou k ap pini nou. Paske soufrans sa yo se prèv Bondye konsidere nou pou pitit li. Ou tande sa? Tout prèv soufrans w ap pase yo, sa vle di Bondye konsidere w kòm pitit li. Ok? Sa vle di, mwen m sonje pou traka m te konn bay moun an Ayiti, matant mwen, manman m, papa m, m pran baton. Ou konprann? E sa tou vin sèvi m yon leson, m wè se renmen yo te renmen m, menm lè m vin isit, sa fè m pa met pye m nan, pwent pye m nan prizon pou bagay ki mal. Paske m vin sonje yo te kale m, e m vin pa gen abitid ap fè sa ki mal. E sa k fè l te di w nan Pwovèb 22, Frèt! A fò w pa rekòmanse ankò. M aprann leson mwen. Se konsa tou, si n ap li toujou, nan menm jan li sot di nan dènye pati an, li di konsa, Senyè a kale moun li renmen, moun li pran pou pitit li. Egzakteman. Men menm jan tou, Pwovèb 22 vèsè 11, li di w konsa, Pitit mwen, lè Senyè a ap pini w, pa betize ak sa. Egzakteman. Lè l ap korije w, pa dekouraje. Paske Senyè a gade w pou pitit li. Ou se pitit li. Met, yeah, met gason sou ou. E sa fè depi w fè yon dezòd, l ap korije w. Ki dezòd ou fè? Ou pa kenbe kòmandman li. W ap dezobeyi kòmandman l. Li di w pa selebre fèt nesans ou. Ou di, oh non, sa se pi gwo jou pou mwen pou m pa selebre l. Se bliye sa. Ebyen, La e baton l ap vide sou ou. Egzakteman. L ap vide baton sou ou paske sa l di w fè a, ou pa vle fè l. Egzakteman. Sa vle di ou rebèl. Egzak. Ou kase kòlèt ou. Ok, kontinye. Nou janm tande yon papa ki pa janm pini pitit li? Si Bondye pa pini nou tankou tout papa pini pitit yo, sa vle di nou pa pitit lejitim Bondye toutbon, nou se pitit deyò. Se sa papa nou sou latè a konn fè, yo pini nou. Malgre sa, nou toujou respekte yo. Nou pa bezwen mande jan nou dwe soumèt devan Papa nou ki nan syèl la si nou bezwen viv. Si nou bezwen kisa? Si nou bezwen viv. Egzakteman. Men, lè papa w kale w, jan m sot di w la la, pou jis kounye a m gen respè pou papa m. Paske li te vle byen pou mwen. Men nou menm lè nou kòmanse sèvi Bondye, si nou te gen yon ti machin nou wè nan sèvi Bondye a nou pèdi l, nou di, a monchè m pa ka nan bagay konsa non men m te konn byen mobil sou ti oto mwen, e kounye a m pèdi l non, li pa bon mwen. Sa vle di ou dekouraje. Ou kouri ou pa met gason sou pou pran makak. Exactement. Ok? Kòman w ta vle nan tout vi w ta viv la anvan w te konn Bondye, w ap viv mal, ou fè yon pakèt peche, epi kounye a w ap vin jwenn Bondye ou di pou l pa kale w pou sa w fè yo. Ebyen, pito l tchwe w. E padon sa l ba w, padon l ba ou a se vi w li pa pran. Li kale w pou sa w fè a, li pa tchwe w. Ok? De la nou prale nan Jeremi. Chapit 46, vèsè 27. Jeremi, chapit 46, vèsè 27. Nou pa bezwen pè, nou menm pitit Jakòb yo, sèvitè mwen an. Nou pa bezwen tranble, nou menm moun pèp Izrayèl yo. M ap vin delivre nou nan peyi lwen sa yo. M ap vin sove pitit nou yo nan peyi kote yo te depòte nou an. N ap tounen lakay nou pou nou viv ak kè poze. Tande sa, Bondye pwomèt ke l ap mennen nou lakay nou. Sa tou, vèsè sa a montre w ke moun ki rele tèt yo Jwif k ap viv ann Izrayèl yo pa Jwif, paske l di lè l mennen nou lakay nou, n ap viv ak kè poze. Men moun sa yo wè tout nasyon Jwif, depi lè yo antre nan fen 1940 yo, depi lè a y ap fè lagè. Pou jis jodi la yo fèk sot fè yon gè. Èske y ap viv ak kè poze? Sa montre w, si se yo ki vrè Jwif la, e kòmsi w di Bib la, Bib la nan manti. Bib la p ap bay manti. Se ou menm ki ba tèt ou manti. Yo pa bon Jwif la vre. Ou konprann? Paske Bondye di nou pa bezwen tranble. Paske l ap vin sove nou. Kote nou gaye a. Kontinye. Vèsè 28, Nou menm pitit Jakòb, sèvitè m, sèvitè mwen an, nou pa bezwen pè, m ap vin jwenn nou, m ap sove nou, se Senyè a menm ki di sa. M ap disparèt tout nasyon kote mwen te gaye nou yo. Wo, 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 wo. M te kwè legliz kretyen yo di Bondye renmen tout nasyon. M ap disparèt tout nasyon kote mwen te gaye nou yo. Men sa pa sanble a renmen pou mwen non. M ap disparèt tout nasyon kote mwen te gaye nou yo. Kontinye. Nou menm, mwen p ap detwi nou. E sa ou li nan Jan 3, nan Jan 3 vèsè 16 la? Lè l di Bondye renmen tout moun, l ap pale tout moun nan peyi Izrayèl. Paske l di w l ap detwi nenpòt moun ki manyen Izrayèl. E pa sa l te fè Ejip? Si Bondye te renmen tout nasyon, poukisa pou l ta detwi Lejip pou Izrayèl? Men fòk nou aprann gen bon konprann. Se sa k fè nou pa jwenn bon konprann paske nou pa kenbe kòmandman yo. Ok? Kontinye. Men, pou pini, se pou m pini nou jan sa dwe fèt. Sa l di? Men, pou pini, se pou m pini nou jan sa dwe fèt. Sa Bondye di l ap fè pèp Izrayèl la? Men, pou pini, se pou m pini nou jan sa dwe fèt. Men, m p ap kite anyen pou nou. Lè sa, Bondye p ap ba w, pa nan paspouki, li p ap kite anyen pase pou ou. Tout sa w fè ki mal, w ap peye pou sa. E kòmsi, ou wè jan m di nan premye, nan vèsè avan an, nou te depòte, nou te gaye nan tout peyi. Sa vle di, nou t ap bay traka, Bondye mete nou deyò lakay li. Kounye a, nou vle repanti. Nou vle chanje vi nou, nou di, oke, Papa, m regrèt sa m ap fè a, m ap kenbe, m ap swiv kòmandman w te ban m yo, m vle tounen lakay. Tounen w tounen lakay, w ap peye pou sa w te fè a, fò l tape bouda w. Ou konprann? Pou l di w sa l fè a. E m ap fè yon pwen, paske si nou ap gade pinisyon yo, jounen jodi a nou menm antanke Ayisyen ki se tribi Levi a, nou wè yo. Paske pa gen nenpòt ti peyi alantou nou yo, Nenpòt ti pò ke yo ouvè, n antre pa pil pa pakèt, sa n al dèyè? N al dèyè lavi miyò. E menm lè nou ale, fò nou oblije travay pou n sa n pran an, fò nou itilize l e fò n voye yon ti bagay tounen bak pou fanmi nou ki dèyè a Ayiti, pou yo ka pran swen yo. Paske nou wè menm pwodui nou te konn fè, nou pa ka pwodui ankò. Nou wè tout bagay yo se degrade y ap degrade, se degrade y ap degrade, nou pa ka fè okenn mwayen pou efò nou, nou pa ka fè efò pou tèt nou. Tout sa se fwèt ki nan bouda nou. That's right. Ou konprann? Tout sa se fwèt ki nan bouda nou wi. Bèl pwen. W ap ban m Levitik 26, vèsè 40 avèk 42, silvouplè. Levitik, chapit 26, vèsè 40. Men lè sa a, pitit pitit nou yo va rekonèt peche yo ak peche zansèt yo. Ou konprann? Se menm sa l te di a, nou vle repanti, n ap rekonèt peche ke nou fè. Lè sa a nou vle tounen lakay. Kontinye. Peche yo te fè, paske yo te refize fè sa m di yo fè. Yo t ap fè gwo kòlè avèk Bondye. Peche yo te fè paske yo te kenbe tèt avè m. Se kou rèd, yon bann kou rèd nou ye. Kontinye. Se poutèt sa, mwen menm tou, mwen te kenbe tèt ak yo. Bondye di, pa gen de towo, pa gen de towo nan menm patiraj. Se mwen ki towo, pa towo. M ap kase kòlèt nou. Kontinye. Mwen te mennen yo prizonye nan peyi lènmi yo. Ou tande? Se sa k fè vèsè 27 nan Jeremi 46 la di nou, nou te depòte a. Li te mennen nou prizonye. Nan peyi lènmi yo. Egzakteman. E sa k fè l di l ap sove nou. Paske nou restavèk anba yon pakèt lòt moun. Y ap maltrete nou, se ènmi nou ye. E sa k fè nou bezwen sove. E sa k fè tout moun pa, lè Jezi ap vin sove, l p ap vin sove tout moun. Se moun ki prizonye nan men ènmi yo ki bezwen pou yo sove. Se sa. Ok? Èske w konn tande yon moun yo kidnape moun nan epi, wi m pral sove moun yo kidnape a epi m pral sove kidnapè a tou? Ou pa fè sans. Se sa. Kontinye. Lè sa a, moun ki te gen lògèy plen kè yo va soumèt devan m. Egzakteman. Kounye a ou di, non, m p ap fè tèt di avè w ankò, m pral oblije soumèt mwen a sa ou te di m fè yo, ki se kòmandman, lwa yo. Y a peye pou sa m te fè a. Sa fè? Y a peye pou sa yo te fè a. Bò bouda w k ap peye sa. Vèsè 42, Mwen menm, m a sonje kontra mwen te pase avèk Jakòb, avèk Izarak, epi avèk Abraram. Wi, m a sonje pwomès mwen te fè yo ak peyi mwen te di m ap ba yo a. Ou wè li? Sa vle di wayòm nan pa pou tout moun. Ok? E la, nou prale nan Ezayi 46, vèsè 8. Ezayi, chapit 46, vèsè 8. Pa janm bliye sa, mete gason sou nou. Nou menm k ap fè peche, kalkile tout sa nou fè. Redi l ankò mwen. Pa janm bliye sa. Pa janm bliye sa. Pa janm bliye sa ditou. Sonje yo di, lè w vin ap sèvi Bondye, prepare w pou soufrans. Sa Bondye di? Pa janm bliye sa. Mete gason sou nou. Mete gason sou nou. Wi. Nou menm k ap fè peche, kalkile tout sa nou fè. Kalkile tout sa w fè, tan ke ou fè peche, tan ke w ap pran baton. Sa vle di ou menm k ap fè peche, kalkile sa. Kalkile ki fòs peche w ap fè. Epi met gason sou w tounen vin jwenn Bondye pou l ba w baton w merite a pou l ka asepte w lakay li. Ok? Kijan pou met gason sou ou menm? Èske met gason sou ou sa vle di ke ah monchè, e flannè m ye, ou konprann, m konn ye. E pa sa ki met gason sou ou a. Bib la eksplike w tout bagay nèt. Kijan w met gason sou ou? Nou pral nan Premye Wa. Premye Wa, chapit 2, vèsè 2. Talè konsa mwen pral fè dènye gwo vwayaj la tankou tout moun sou latè. Kiyès k ap pale la? Sa se wa David k ap pale avèk pitit li, wa Salomon. Lè li pral mouri, li genyen dènye enstriksyon, dènye konsèy pou l ba pitit li, pou l ka viv byen. Kontinye. Pran kouray! Ki sa pou l fè? Pran kouray! Pran kouray! Si ou di pran kouray, sa vle di gen yon bagay ki pral rive. Ann wè sa k pral rive. Pran kouray, pitit mwen. Mete gason sou ou. Sa pou l fè? Mete gason sou ou. Kijan pou l met gason sou li? Se pou w fè tout sa Senyè a, Bondye w la, va ba w lòd fè. W a fè volonte Bondye, w a mache dapre lòd, kòmandman, règleman ak prensip li bay yo, jan sa ekri nan liv lalwa Moyiz la. Ou tande sa? Se konsa w met gason sou ou. Paske, pou w kenbe règleman Bondye yo, suiv byen, règleman Bondye yo kontrè avèk règleman lèzòm. Men ou menm ki parèt, tout moun nèt ap danse sou yon son tanbou, ou menm ou parèt avèk yon lòt son tanbou. Sa vle di ou vin gate sa. Se konsa ou an danje, poutèt sa Bondye, Jezi di konsa, tout nasyon ap rayi w la. Ou menm ou antre avèk yon lòt stil. Kòmandman yo kont kòmandman ki sou tè a. Sa vle di met gason sou ou paske ou pral fè fas a yon. Kijan w pou fè viv lè w parèt avèk yon prensip ki diferan avèk prensip moun ap swiv sou tè a? Fò w met gason sou ou. Ok? Lè yon nèg panse l nan gang, oh, m gen gason sou mwen. Non, ou pa gen gason sou ou, patnè. Se yon fay ou ye. Ou chwazi kote k pi fasil la, al vòlè, ou pa vle travay, met gason sou ou travay pou manje. Non, ou pito al vòlè pou fasil. Sa ou pa gason. Ok? Sa pa fo gason. Lè w gason ou dwe viv dwat. Kèlkeswa sa l ye w kanpe dwat pou kòmandman Bondye, prensip li yo. Se sa k fo gason. Ann al nan Premye Pyè. Premye Pyè, chapit 2, vèsè 19. Bondye va beni nou, si, lè y ap fè nou soufri pou sa nou pa fè. Ki lè Bondye ap beni nou? Si, lè y ap fè nou soufri pou sa nou pa fè. Bondye ap beni nou lè y ap fè nou soufri pou sa nou pa fè. Nou sipòte afliksyon an paske nou konnen se sa Bondye vle. Ki sa Bondye vle? Nou sipòte ki sa? Nou sipòte afliksyon an paske nou konnen se sa Bondye vle. Bondye vle pou nou sipòte afliksyon an, pou nou pran, kèlkeswa sa l ye a, pran soufrans la tankou bon sòlda Jezikri. Pi gwo faya. Ou konprann? Se met gason sou ou pou konprann se sa Bondye vle. Bondye pa bezwen ti kapon kote l ye. Bondye pa kapon. Ou janm tande Bondye pè? Kòman pou fè ke ou se pitit li epi pou kapon, pou pè sa? E sa Bondye, e poutèt sa l voye nou nan esklavaj la. Kote nou ye sou tè a nou gaye nou pa an Izrayèl la. Se pou li mennen nou la, li pa mennen nou pou nou vin pran plezi nou. Li mennen nou pou nou vin repanti. Pou nou re, pou n ap fè repetisyon nan lwa yo, pou nou rekòmanse ap fè repetisyon la, pou n ap repete yo jis nou konnen yo byen. Pou lè l vini, pou n pa di, oh, m pa t gentan, non, ou pa t gentan, ou kadav. Ok, kontinye. Ki louwanj ki genyen nan sa si nou sipòte lè y ap maltrete nou pou sa nou fè ki mal? Paske, si w fè sa ki mal, ou toujou, ou deja konnen gen yon konsekans, gen yon konsekans. Ou fè sa k mal, y ap tape w. Men si se sa sèlman ke ou di, ok, m te fè li, ok, m pran pinisyon. Si se sa l ye, ki lwanj ki gen ladan l? La ou merite l. Kontinye. Men, si lè nou fè byen, nou sipòte tout sa y ap fè nou soufri poutèt byen nou fè a, sa se yon bèl bagay devan Bondye. Si nou fè byen, ki lè w fè byen? Ki sa k byen? Se ou, se kòmandman, lwa Bondye yo k byen. Lè w ap viv nan kòmandman Bondye tankou Jezikri, epi yo fè w soufri, sa se bèl bagay li ye, pou ki rezon ou pa kite kòmandman an? E menm jan gen anpil moun k ap di, ok, oh, m kite sa nan men Bondye, Bondye k ap batay pou mwen, epi lè w fin, lè w pa kapab ankò, ou rale manchèt ou pou kouri dèyè moun nan pou tye l. Èske w te, èske se Bondye w te kite batay pou ou? Ou pa pran soufrans la, ou pa met gason sou ou. Rale manchèt koupe tèt moun, sa pa di w met gason sou ou. Met gason sou ou se lè w ka pran soufrans la. Kèlkeswa sa l ye a, ou deside ret kenbe kòmandman yo. Bon tan, move tan, kèlkeswa kote van an vire a, ou la. Nan labou a, lapli a, ou kanpe la. Ok, kontinye. Vèsè 21, Se pou sa menm Bondye te rele nou. Pou kisa Bondye te rele ou tande, se pou sa menm Bondye te rele nou, pou nou vin pran soufrans. Paske lè w ap pran soufrans la, Bondye ap teste kisa? L ap teste pasyans ou. Èske w gen kè? Èske w gen kran? Kontinye. Paske Kris la te soufri pou nou. Egzakteman. Yo toujou ap montre w imaj blan, je ki koulè sa avèk cheve pay la. Bondye. Non, Jezi pa pale konsa. Alò, èske w panse Jezi ta gen yon ti fay tankou sa y ap montre w nan televizyon pandansetan li menm poukont li l antre nan yon tanp kote nèg yo ap fè biznis? Li rale yon kòd, li plwaye l, li vide makak sou gason, voye lajan jete. Kote w ka, kote w ka pran kòb yon nèg pou w al jwe avè l? Jezi parèt li fè sa a plizyè nèg epi l kanpe. Sa vle di li pa yon gason k fèb jan yo montre w la. Jezi se sèl bon egzanp sa yo rele gason k gen kran. Gason k met gason sou li vre a. Kontinye. Li kite yon egzanp pou nou suiv pye pou pye. Nou tande sa? Jezi kite egzanp sa a pou nou, pou nou suiv pye pou pye. Kontinye. Li pa t janm fè okenn peche. Ankenn manti pa t janm soti nan bouch li. Egzakteman. Li pa janm fè okenn peche, sa vle di l kanpe pou kòmandman an. Paske peche se dezobeyisans lalwa. Pa janm dezobeyi lwa Bondye a. Li kanpe la pou li, kèlkeswa sa l pase ladan l, kèlkeswa mati a. Li pran, li kanpe ladan l. Li. Vèsè 23, Lè yo t ap joure l, li pa t reponn. Lè yo t ap maltrete l, li pa t menm menase yo. Men, li remèt kòz li nan men Bondye k ap jije tout bagay san patipri. Nou tande sa? Se sa nou dwe, nou menm nou dwe fè. Ok? Se met gason sou ou, pran soufrans la kounye a. Paske w ap pran l etènèlman. Avèk sa, nou di w shalom. Shalom, Israel. I'm Elder Nathaniel of Israel United in Christ. YouTube likes to shut our channels down, as some of you have noticed, ever so often. Subscribing to join IUIC will assure you will always stay connected to our YouTube accounts. We want to do our best to make sure this truth gets out. Please click and join our subscriber YouTube channel called Join IUIC to stay linked to all of our videos. So again, please make sure you subscribe to this Join IUIC channel to get your latest updates from all our YouTube channels. Shalom.